Avèk kiyès m ye la? Non kay la se Elena. Zanmi Elena, sa fè w klere konsa? Èske ou te konnen ou t ap nan Safi Station jodi an? Non. Mwen menm, talè talè, kite m pale. Paske depi m devan kamera, w aktive m. Non, m jis genlè panse m ta pral kwaze avèk yon moun. Enben ou byen tonbe la, gade la ou sou Safi Station, dirije pa Master One. Èske ou prè pou ti kesyon nou pral poze w la? De ti kesyon oze. M prè. M pa ka fin di ke mwen prè, paske m pa t konnen. Men kanmenm, sa k tonbe l tonbe. Enben oke, nou pral pati la. Èske ou gen mennaj pa vre? Wi. Ou gen manman pa vre? Wi. E si ke ou sou yon bato, yon ti kannòt kèlkonk. Ou la? M la, m la, m la. Epi, nan ti kannòt la gen 3 moun. Gen manman w, gen mennaj ou, epi ou menm. Ti kannòt la gen pou l chavire, ou gen opòtinite pou sove on moun. Kiyès ou t ap sove ant manman w oubyen mennaj ou? M p ap bay manti. Sensèman, m ap sove mennaj mwen paske manman m fin. Ou t ap sove mennaj ou? M ap sove mennaj mwen paske manman m fin jwi. Sa plis ke cho, sa bèl rèd, man. Nan 80 tan. Mwen menm, m nan 21 tan. Se vre m ka jwenn yon lòt nèg. M p ap jwenn yon lòt manman. Men, kanmenm, kanmenm, m ap sove mennaj mwen. E fanatik yo nou tande, n ap pote jijman pa nou. Èske l byen jije oubyen non? Non, pa jije m, mes amours, pa jije m. Sa se mwen menm. Nou menm nou ka di nou t ap sove manman nou, sa se. Men èske ou met nan tèt ou, e si kòmsi pou rive pi devan, epi mennaj la kite w, yon bagay pase antre nou konsa l tou kite w, èske ou p ap regrèt? Pase pou lòt kesyon. Non, non, w ap reponn mwen, w ap reponn mwen. Dayè, ou sou sa plis ke cho la, se sa n fè nou menm. Èske m p ap regrèt? M ap touye l. M ap tiye l. Ou t ap tiye l? M ap tiye l. Poukisa w t ap tiye l? Paske l kite w la oubyen? Kanmenm, se yon regrèt k ap fè m tiye l. Oh! Ya. Ok, èske ou prè pou lòt kesyon? Frape. Paske depi m sou sa plis ke cho, se kòmsi mwen aktive. Ok. E si tankou ou gen yon krèy k ap fèt la, ou konn sa k rele krèy la wi? M tande l, m pa konnen. Ok. Nan krèy la kòmsi nan chanm nan fè nwa, tout moun a kagoul. Tout gason yo nèt a kagoul. Epi, pandan ou rive sou pati. Sa plis ke cho, sa bèl rèd, man. Lè moun nan retire kagoul la, ou wè se ti kouzen w nan, sa w fè? W ap kite l kontinye oubyen sa w ap fè? Sa se moun ki konn ale nan krèy, ou wè m pa konn al nan krèy. Non, met nan tèt ou, met nan tèt ou la. Non, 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 m pa konn al nan krèy. M pa konn al nan krèy. Non, talè. Met nan tèt ou, gade, ou te nan pozisyon an. Met nan tèt ou, ou te nan pozisyon, èske, enhen. Sa m te ka di, menm ke m ta kite l, m pa fè anyen la. Paske l gentan ban m bagay. M ap jis kontinye. Se gaye Ayiti, ti kouzen. M ap fè l frape m a kagoul toujou. Manchèt, manchèt, ti kouzen, manchèt, manchèt. Ou t ap pran fò. Non, lè l a kagoul li pa kouzen m. E lè l san kagoul li kouzen m. Paske si lè l a kagoul li te kouzen m, m t ap wè se kouzen m nan. Mezanmi! Gade w, gade w pran plezi, fanm sa twòp pou mwen. Ok, Elena, n ap pase avèk lòt kesyon, èske ou prè? Ann ale, m prè, m prè. Malgre m wè li kòmanse ta. Elena, pou yon dlo bouyi, a konbyen degre pou yon dlo bouyi? M sonje lè m te lekòl, wi. 800 degre. 800 degre, èske e vre fanatik yo? 800 degre. 800 degre fanatik yo, pou yon dlo bouyi. Dayè m pa konnen non fanatik yo, n ap vin avèk jijman nou. 800 degre. Egzak. Pou yon dlo bouyi. Pou dlo a bouyi 800 degre. Se sa m panse. M pa kwè e sa non. Antouka fanatik yo, n ap tann, n ap tann jijman. Men mwen m pa kwè e sa. Ok, se te yon plezi pou n te avè w nan Sa Plis Ke Cho jodi an. M te kontan wè w, m te kontan wè w. M ta renmen Sa plis ke cho, sa bèl rèd, man. Avan w ale, ki konsèy w ap kite pou fanatik yo k ap gade w la? Pou fanatik yo k ap gade m la, grenn konsèy mwen ka pote, pa bliye abòne, kòmante e pataje l. Rele yon zanmi w, rele yon fanmi w, di l moute sou Sa Plis Ke Cho, l ap jwenn anpil enfo, l ap jwenn anpil konsèy e l ap griyen dan l tou. E mèsi, e m vrèman kontan pou akèy la, ou fè m santi ke.